Mesye, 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 sa k ap fèt la? Poze, poze. Yo, mesye, sa pa fè a match la, mesye. Mesye, men sa k pase la, mesye. Nou konn wè lè timoun pran rad granmoun li met sou li, men. Epi li panse se yon granmoun li ye tou, men. Poutèt li wè l gen Messi, Neymar, Mbappé a, men. Li panse yon gwo ekip li ye, men. Bon, jan m di la, men. Se sa k pi tiye m nan, men. Se pa Messi yon penalti, men. Messi pran penalti a, lage l nan men Thibaut Courtois ba l. Epi lòt grenn bagay k pa bay ankò, Benzema souche yo nan retou a, men. Sèl Benzema kenbe pou nou 3 bèt cheri. Benzema, men, men. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? Anfòm. Anfòm? Yon bèl ti gason tankou w, pa gen moun nan vi w deja? Non. Konbyen tan ou genyen depi menaj ou? Non, menaj. Wi. Non. Pa t fè sa? Non. Nou menm gason ayisyen, nou pa nan je nou. Kòman sa? Kot sa k pase la ou distrè nan li a? Men son bèl fanm. Bèl fanm, e mwen menm pa yon bèl fanm, hein? Kisa m manke? Oh wow. Hein? Kisa m manke? Le voilà. Sa w di m ye? Ou son bèl fanm. Bèl fanm? Wi. Ou wè sa, ou pa bèl. Pa fè sa. Ou son makak dekole.